Mwen salye nou, mwen di tout moun ki nan live la e bonjour. Bonjour tout moun ki anba live la. Miss Pierre, lè ou antre nan live la, wa voye yon mesaj pou mwen. Lè ou antre nan live la, wa voye yon mesaj pou mwen. Ankò mwen salye nou, mwen swete ke nou te pase yon trè bòn semèn. Mwen swete ke fanmi nou anfòm, pitit nou, mari, madanm, elatriye. Mwen gen yon ti difikilte tou piti, gen yon nan limyè ki pa fonksyone. Donk, m pa kwè m ap ka ranje l. Ankò mwen salye nou, Miss Pierre, lè ou antre nan live la, wa voye yon mesaj pou mwen, wa fè yon kòmantè pou m kapab wè ke ou la. Ankò mwen salye nou, mwen di tout moun byenvini. Mwen swete ke nou anfòm. E jodi a nou genyen yon envite ki ap ansanm avèk nou. Ankò mwen salye nou, m ap mande nou pataje live la avan menm ke m pran envite a. E pataje live la pou fanmi avèk zanmi nou kapab patisipe, paske nou konnen kominote nou an gen anpil pwoblèm, tout ti fòmasyon sa yo, tout ti enfòmasyon sa yo, tout ti chita pale ansanm sa yo ap ede nou, y ap ede pitit nou, y ap ede paran ayisyen yo, y ap ede kominote ayisyèn nan tou. Donk pataje live la. This morning I'm a little bit under the weather. I am a little bit under the weather. I couldn't cancel because I have mwen gen yon envite, donk mwen pa vle cancel paske envite yo, ou pa jwenn yo fasil. Lè ou jwenn yo, ou oblije mete men sou yo. Ankò mwen wè ke Miss Pierre la, mwen di nou byenvini. E oditè, oditris, telespektatè, telespektatris, tout ekout radyo Tele Mistè, Radyo Solèy Lafwa, Tele Louwanj, tout moun ki anba live la, mwen di nou byenvini. Yon salitasyon espesyal pou sponsor nou Blaise Law Office avèk avoka Mackenley Augustin ki nan vil Pompano Beach, men yo sèvi tout Broward, tout Dade, tout West Palm, rele yo pou sèvis imigrasyon, pou ka aksidan machin, divòs, si w tonbe nan travay, rele yo nan 954 388 53 00. Francky, byenvini. Mwen wè Francky la pou la premyè fwa, nou di Francky byenvini. Miss Pierre, mwen pral voye mesaj la pou ou, epi w ap aksepte l, epi m ap pran w. Ok. Miss Pierre di m si ou wè mesaj la monte, kote pou aksepte li. Ou mèt voye mesaj nan kòmantè la. N ap eskize m. Nou konnen mwen gen difikilte. Mwen wè Miss Pierre, mwen add li. Bring Rita Pierre. Rita, is your camera on? Li di ke gen technical issue, ke mwen pa ka pran. Oh, ok, Miss Pierre di ke she has some issues. I'm not sure what is going on. Macline, byenvini nan emisyon an. Zanmi de longue date, moun nou pa tande kèk jou, men ke nou konnen nou grandi avè yo tou piti. Ankò mwen di nou byenvini. Nou konnen sijè nou maten an se kisa ki yon fanmi yo konsidere kòm yon fanmi ki disfonksyonèl, kisa ki fè yon fanmi ap mal fonksyone. Nou pral gade tout rezon yo ki ka koz yon fanmi tèt anba. E lè fanmi nan tèt anba, se timoun yo ki peye tèt kase a. Paske ou menm ou deja fin granmoun. Donk li pa, ou ka jere tèt ou. Men yon timoun ki tonbe nan yon fanmi ki ap mal fonksyone, fanmi nan pa gen devan, li pa gen dèyè, e paran yo pa byen enbi, yo pa menm konnen timoun yo, yo dekonekte, sa kapab koz ke timoun yo tou, lavi yo prèske ap pase an gagòt. Eskize m. Miss Pierre, try to go back on the live. Try to go back on the live. I don't know what's wrong with her phone, but it says that she has an issue. I'm gonna try to have someone else reach out to you so they can help you. Men san tade, paske m pa vle pou m fè tout tan an e ke m pa ka jwenn Miss Pierre. Miss Pierre, re-rantre, voye yon mesaj, tcheke telefòn ou, paske Miss Pierre ansanm avè m nou nan menm branch, e nou pase yon pakèt tan ap travay nan menm espas nan lekòl elemantè, e kounya la a, ok. M ap eseye ankò. Okay, it still says that you can't come in. I don't know what the problem is. I don't know what other way I can bring Miss Pierre back on the live. But I'm going to start. I'm going to start. Miss Pierre, keep trying. Have Edson help you. Once you there, Edson help you, send me a message and I will bring you on, okay? Envite nou se Miss Pierre, Madam Rita Pierre, ke mwen grandi avè l nan legliz mwen, e gen anpil eksperyans, anpil bagay ke mwen aprann e lè m te bò kote moun sa yo, antanke yon timoun, ki ede m aktyèlman la. Jonas, byenvini nan emisyon an. M ap mande nou tout pou n al sipòte Pascal Belony. Pascal Belony se yon jèn demwazèl ki soti Okap Ayisyen, ki aktyèlman Miss Haiti, ki ap reprezante nou nan Miss Universe. Please download app missuniverse.com pou nou kapab vote pou Rachel lè moman an, pa Rachel, pou Pascal lè moman an rive. Pascal se yon jèn enfimyè tou ki travay, ki bay anpil kout men an Ayiti, m pa konn si nou konn wè videyo yo, ki konn al ede moun ki ansent, moun ki gen ti bebe ki gen pwoblèm, se sa Pascal fè. Miss Pierre, si ou rantre ankò, wa fè m siy pou m kapab ede w. Donk, an nou pale kisa ki defini yon fanmi ki disfonksyonèl, yon fanmi ki ap mal fonksyone, yon fanmi ki tèt anba. Se lè fanmi sa a gen konfli, toujou gen konfli anndan kay la. Aktyèlman, lè m ap pale de fanmi, m ap viv Ozetazini, m ap pale, m p ap pale de, m pa konn kòman yo di l an fransè oubyen an kreyòl, extended family. M p ap pale de extended family. M ap pale de fanmi manman, papa, pitit. Ok? Manman, papa, pitit. Ok, Miss Pierre, I just tried again. It says you were unable to join because of technical issues. You have some technical issues? Nou pral oblije eskize m. M leve maten an, m pa twò anfòm, donk mwen oblije ap bwè dlo de tanzantan pou bouch mwen pa twò sèk. Ya, an nou retounen nan fanmi. Yon fanmi toujou gen konfli anndan kay la. Lè gen konfli anndan kay la, timoun yo nan menm kay la. Yeah. Lè gen move konpòteman anndan kay la, timoun yo anndan menm kay sa. Se yon fanmi kote yo neglije timoun yo, e anpil fwa nan fanmi sa konn gen abi, li kapab se abi seksyèl, li kapab se abi fizik, li kapab se abi emosyonèl. E si gon fanmi ki gen sekrè ladan l tou kote moun pa vle pale, e lè sekrè a soti l ap fè anpil domaj. Si nan fanmi sa gen yon moun ki adikte, moun nan ap pran dwòg oubyen l ap bwè alkòl oubyen l ap pran preskripsyon, medikaman ke doktè preskri, nou konnen non yo, yon pakèt gwo medikaman, fanmi sa ap gen pwoblèm. E yon fanmi ki pa aksèpte ke gen yon pwoblèm nan mitan fanmi nan, sa se yon lòt pwoblèm. Nan fanmi sa yo, anpil fwa, bezwen emosyonèl timoun yo pa prèske, paran yo pa janm vrèman pran swen bezwen emosyonèl timoun yo paske yo pa gen tan. E yo gen yon lòt pwoblèm ki an priyorite anndan kay la, ki an priyorite sou timoun yo. Donk nan ka sa yo, paran yo, yo konn gen kèk dizabilite mantal, sa vle di menm paran sa nan fanmiy nan ki pa ka jere fanmiy nan, se paske gen yon enbalans, gen yon twoub mantal, gen yon pwoblèm, li kapab se paran li menm yo te abize, du fait que yo te abize l lè l te piti, m toujou tande Ayisyen ap di ou pa ka bay sa w pa genyen. Ou pa ka bay sa w pa genyen. Donk si yo t ap abize l lè l te piti, se de chwa. Se swa paran sa over, li pwoteje pitit lan tèlman, li mete l nan yon bwat pou l pa kite menm bagay la rive l, oubyen paran sa pa t gen èd, bagay sa t ap manje l andedan, menm lè l gen timoun nan li pa gen tan pou li paske li preokipe pa pwòp lespri pa l, li preokipe pa pwòp pwoblèm pa l. E anpil nan paran sa yo tou, si yo abize dwòg, sa kapab koze pwoblèm. E gen nan paran ki konn gen doub pèsonalite. E ou kapab wè moun sa w ap fonksyone avè l nan lekòl la, se pa li menm w ap fonksyone avè l nan travay la, li totalman diferan. Miss Pierre eseye antre ankò. Si Edson la, fè Edson rele w. Mwen di nou byenvini, tout moun ki anba live la. Gen paran tou ki pa gen matirite emosyonèl, oubyen paran an jis pa disponib pou pitit li emosyonèlman. Anpil fwa, lè ou mande paran an èske ou disponib pou pitit ou emosyonèlman, li pa menm vrèman byen konprann sa w di a, sitou nan kilti pa nou. Lè nou di sa, èske timoun nan nenpòt sa k pase l, li ka vin pale avè w e ou menm nan konpreyansyon pa w, ou p ap kouri jije l, w ap jis tande l. Anpil fwa se sajès sa nou pa genyen, paske fò nou toujou pale, nou toujou bezwen pote konsèy, nou toujou bezwen di fè sa. Anpil fwa timoun yo pa bezwen sa nan men nou. Yo jis bezwen pou nou tande yo. Miss Pierre m ap eseye ankò. Li pa pran l ankò. Li pa pran l ankò. Nou konnen mwen menm m deja pa twò bon nan bagay rezo sosyo, so m pa vrèman konnen kisa pou m fè. Miss Pierre, do you have my cousin's Ed number? If you can reach someone to have you reach Ed, li t ap bon. Oubyen call Michael or Edson. I'm not too good at it. Yeah, donk paran pa konn kisa sa vle di bezwen emosyonèl. Ou la pou timoun nan nan nenpòt sa k rive. Se pa si timoun nan vin di w ke zanmi w nan, zanmi papa ki toujou ap vin nan kay la manyen l. Ou pa ka kouri di, oh manti, li pa manyen w, se pa vre. Wi, li manyen l. Anpil fwa, timoun ki piti konsa, yo pa gen kapasite sa a, mantalman, pou yo fè yon gwo manti parèy. L ap ekstrèmeman difisil pou timoun nan fè gwo manti sa a. Donk, sispann di timoun yo se manti y ap fè lè yo di nou yon moun manyen yo. Se yon paran ki pa balanse. Gen paran tou, yo sitèlman travay anpil paske nan panse pa yo se mwen ba w televizyon, mwen ba w yon laptop, mwen ba w PS4, mwen ba w, m pa konn kòman yo rele Nintendo, tout lòt gwo, gwo game ki koute yon pakèt lajan, m achte tenis Jordan, m achte Michael Kors, tout bagay ou gen se gwo mak. Nan lespri pa w antanke paran, se ede w ap ede pitit ou, Wi, ou ede l, men sa ki prensipal la, edikasyon an, ou pa fè l, paske ou pa la, youn, ou pa la youn, ou pa gen tan, de. Mwen sonje m mande yon paran, èske ou, ki koneksyon ou gen ak pitit ou? Yon jèn demwazèl de 15 an, mwen poze paran an kesyon sa. Ki koneksyon ke ou gen ak pitit ou? Oh, pa vrèman gen koneksyon, paske kounya, menm lè l di yo an nou sòti, paske li gen 2 jèn demwazèl, yo di non, yo pa sou sòti. Men, se pa yon bagay pou w vin fè pandan timoun nan gen 13 an. Se yon bagay ki te sipoze egziste depi lè timoun nan te gen 3, 4, 5 an. Se la ou kòmanse kreye koneksyon an. Se pa lè l fin nan teenager, laj kote òmòn li ap degaje, laj kote pawòl ou pa vle di anyen pou li, laj kote tout pawòl zanmi yo di se yon boul lò, ou bezwen kreye koneksyon. Ki koneksyon posib? Ou panse l pral di w li gen yon menaj? Ou panse l pral di w ke li gay? Ou panse l pral di w ke li nan aktivite seksyèl? Ditou pa. Fòk nou sispann twonpe tèt nou antanke paran. E si gen yon paran ki renmen shopping anpil, se sèl sa l renmen fè, li renmen sòti al nan makèt, al nan mall, shopping anpil, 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 paran sa a kapab kreye yon pwoblèm nan fanmi li. Men paran sa tou, difè ke l ap shopping anpil, se yon pwoblèm ke li gen. Li kouvri l avèk adiksyon shopping sa a. Gen adiksyon shopping, gen adiksyon gambling, gen adiksyon dwòg, gen adiksyon alkòl, gen tout tip de adiksyon. Ok? Moun ki jwe bòlèt anpil yo. Lajan kay la y ap jwe bòlèt avè l. Lajan limyè y ap jwe bòlèt avè l. Yo pa care si yo koupe limyè a. Yo pa care si yo koupe kebol la. Paske moun sa adikte, li pa gen kontwòl sikolojikman. Ok? Gen moun tou ki manje plis, yo manje anpil, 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 plis ke yo sipoze. Sa vin kreye yon pwoblèm pou yo ki kapab koze yon pwoblèm pou pitit yo. Paske si ou menm antanke paran, ou pa ka jere tèt ou, kòman ou pral fè pou jere yon timoun ki gen pwoblèm sa? Ou pap ka jere, ou pap ka ede timoun nan. Se kòmsi nou konnen yon pakèt timoun ki overweight. E, men n ap di kòman sa sa fè fèt andedan kay la. Men paran ou koz. Ou koz poukisa w achte yon bann ji, yon bann soda ki gen yon pakèt bagay atifisyèl, ki gen yon pakèt sik atifisyèl ki ka koze ke timoun nan vin gwo. Ki responsablite w? Gen paran tou ki nan lòt relasyon deyò, anpil fwa timoun yo konn konnen, yo ka jis fèmen bouch yo, yo pa di anyen. Donk, sous disfonksyon yo, yo pa menm. Sous lan pa menm. Men, nan tip de fanmi sa yo, sa ki menm, se ke tout timoun yo soufri. Yo gen dwa pa soufri nan menm nivo, oubyen disfonksyònman an, yo gen dwa pa pran l menm jan, yo gen dwa pa jere l menm jan, men yo tout soufri. Yon jan ou yon lòt. Malerezman, Madam Pierre poko janm ka rantre, m pa konn sa k pase, lè m eseye voye mesaj la, li pa rantre. Miss Pierre, eseye rele Paul pou wè si l ta ka ede w, li still pa vle pran w toujou, m pa konn sa k pase. Mwen pa vle, mwen pa vle kontinye l san ke Miss Pierre pa monte paske mwen konnen l gen anpil bagay pou l di de sa. Sitou li gen plis eksperyans pase m paske li pi gran pase m. Li viv, li vwayaje, li fonksyone avèk moun trè byen, donk li konnen anpil bagay. Men si l pa ka rantre, Miss Pierre eseye rele Paul pou wè si Paul te kapab ede w. Tanpri al sipòte avoka Mackenley ki nan Blaise Law Office nan Pompano Beach, Florida. Rele yo nan 954 388 53 00. Ann gade tout bagay ki koz yon fanmi disfonksyonèl, ki ka koz yon fanmi tèt anba, yon fanmi ap mal fonksyone. Premye bagay la, èske paran yo disponib emosyonèlman pou timoun yo? Èske paran yo disponib emosyonèlman pou youn lòt? Èske papa disponib pou manman? Èske manman disponib pou papa? Emosyonèlman disponib vle di nenpòt pwoblèm ke m ap travèse, nenpòt pwoblèm ke w ap travèse, gen yon moun andedan kay la ke nou santi n konekte, nou santi n alèz avè l, moun ki pa pral jije nou, ki ap jis koute nou. Èske fanmi pa w la gen sa? Èske jodi a si pitit ou vin kote w, li di, e manman, kounye a mwen se yon lesbyèn. Yon egzanp mwen pran. Si l vin di manman mwen se yon lesbyèn, ki reyaksyon w? Ki repons w ap ba li? Èske w ap ou pral mache fè moun pou li nan fanmi nan? Ou pral rele tout matant, tout kouzen, tout granmoun lontan lontan yo? Ou pral rele yo pou di, men pitit sa vin kreye pwoblèm pou mwen, m pa ka, m san, m tèlman wont, m pa ka pran lakominyon, m tèlman wont dimanch m p ap ka pran lasèn. Èske se sa ki pral pase? Oubyen èske w ap disponib emosyonèlman pou pitit ou? Paske sèt, pitit ou gon pwoblèm l ap travèse, li apwoche w. M ap eseye voye invite la ankò, m pa sur. Miss Pierre, when you say where, oh. No, I can't do it. I can't do it on there. It doesn't give me the option. I can only do it on my phone. I'm checking, but I really doubt. Yeah, I don't see anything for me to send you an invite. Unfortunately, yeah. Pa gen anyen ki monte pou m kapab envite w ladan. Miss Pierre. Did you call Paul? Yeah, se dispozisyon emosyonèlman pou fanmi w. Mari w, madanm ou, pitit ou, ke w ap fonksyone avè l nan menm kay. Èske ou disponib emosyonèlman pou yo? Dezyèm tip de disfonksyon an, se moun ki adikte. Moun nan kapab adikte a dwòg, li kapab adikte a alkòl, tankou mwen sot di li kapab adikte a shopping, li kapab adikte a gambling, e gen youn yo rele hoarding, m pa vrèman konnen kòman w di l an kreyòl, sè ke se yon moun ki gen yon twoub mantal kote li santi fò ke tout sa l genyen rete la. Li p ap jete l, menm si l pa bon. W ap rantre nan kay la, ou p ap jwenn kote pou w pase. Tòb nan twalèt la ap plen bagay. Senk nan kwizin nan ap plen bagay. Tout atè w ap mache, se chèche w ap chèche pou w wè ki kote pou w mete pye w. Sa se yon moun ki adikte. E tou, èske gen yon lòt moun ki fasilite adiksyon sa pou lòt moun nan? Pa egzanp, lè l pa gen kòb pou l al achte dwòg la, ou ba li l. Lè l pran kòb limyè a pou l al gambling, yo koupe limyè a, ou di timoun yo, oh, don't worry, that's okay, we're gonna fix it. Ou pa adrese pwoblèm nan a moun ki pran kòb la k al peye limyè la. Èske ou kouvri pou paran sa a k ap plede bwè, k ap plede pran dwòg la, k ap plede pran gwo medikaman ki ka kreye pwoblèm? Miss Pierre di nou ekskize l anpil, li eseye plizyè fwa. Miss Pierre, did you reach out to Paul? Did you reach out to Paul? Èske ou kouvri pou paran sa, pou lòt paran? Paske se si lè moun nan pran dwòg, li high, gen anpil dega l ka fè. Lè l bwè anpil alkòl, li sou, mantalman li pa la. Desizyon yo p ap klè, pawòl yo p ap klè. Èske ou menm ou kouvri pou lòt paran sa a? Ann gade twazyèm tip la. Se konfli, pwoblèm ki gen anndan kay la. N ap ekskize mwen. Se konfli, pwoblèm ki gen anndan kay la. Èske lè gen konfli sa yo, lè n ap diskite, yonn ap voye toya sou lòt, yonn ap kritike lòt, èske ou konsyan ke pitit ou an, l ap tande, l ap anrejistre? Èske pitit ou an pa pral vin fè menm reyaksyon ansanm avè w? Èske si gen abi nan fanmi an kote mari an ap sapate madanm nan avèk kalòt devan timoun yo? Oubyen pou timoun nan di w, mwen wè papa m te pran yon sachè plastik, li foure l nan tèt manman m epi li di m soti deyò. Ou ka imajine ki dega sikolojik sa timoun sa sot wè a fè? Menm lè ou potko kòmanse nan zak la, men ou foure sachè a nan tèt manman l e li wè l. Ki dega sa ka koz kay timoun sa? E tankou m ta m te di, èske lè w ap bat pitit ou, paske wi nou wè l Ayiti, nou wè l Ayiti and I'm so tired of it. Li lè pou Ayisyen kòmanse rantre nan konsyans. Ou menm k ap bat pitit ou an ou pa t pi bon pase l. Sispann ipokrizi sa. Ou pa ka di m ou pran yon timoun 2 zan, yon timoun 4 an, sa k yon bout bwa w ap bat li. Menm lè l pa pitit ou, sitou moun ki pran timoun, yo di se restavèk yo, yo ret avè yo. Nou pa moun. Si nou pa ka trete timoun sa yo byen antanke imen, antanke yon timoun, nou pa moun. Se bagay ki tris. Se sa fè m toujou di nou, lè timoun nou fè nou yon bagay, nou ekstrèmeman fache, Al kalme nou dabò. Antre nan chanm ou, kouche, leve pye w, tande mizik. Soti deyò a, fè yon ti mache, pran machin ou al nan yon park, fè yon lòt bagay ki pou ede w kalme. Lè w fin kalme, w a vin adrese pwoblèm nan. Paske si w pa kalme, ou pral kale timoun sa ak raj. E m garanti w, pitit sa, li p ap janm bliye sa. Ou mèt kwè m, li p ap janm bliye, menm si li pa janm mansyone l, menm yon jou, mwen garanti w li p ap janm bliye l non plis. Li la nan dèyè tèt li. Se la l sere l pa dèyè. Paske li konnen ou t ap kale l ak raj. E anpil fwa, raj sa tou, paran kapab gen pwoblèm pa l. Pa egzanp, si mari l p ap trete l byen, si madanm ni p ap trete l byen, se konsa l pral, se sou timoun nan li pase l. Timoun nan vin, li pa ka konte sou ou pou lanmou. E se ou k sipoze montre l kisa lanmou ye antanke paran. Jan w ap fonksyone avè l, jan w renmen l, jan w pale avè l. Se ou k montre l kisa lanmou ye. Se ou k montre l kisa respè ye lè w ap pale avè l. Èske ou rele sou li? Ou di, oh m pa ka pale avè l kalm, fò m rele sou li paske l pa tande. Si l pa tande se paske li gen yon pwoblèm. Nou menm ki ap viv Ozetazini oubyen nan nenpòt lòt peyi, lòt peyi, sispann. Si ou gen yon timoun ou di l stop, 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 li kontinye se yon timoun ki gen pwoblèm. Paske zòrèy li fèt pou tande. Si l pa tande, gen yon bagay k ap pase nan sèvo l ki pi fò pase l, ki koz ke li pa kapab reyaji. Li pa kapab swiv sa ke ou di l la. It's time that you guys stop. Paske timoun yo bezwen nou. Timoun yo gen pwoblèm. Fòk nou sispann. Fò timoun yo kapab konte sou ou pou respè. Se ou ki aprann li kisa respè ye. Lè w ap rele sou li, w ap di gade w non, ou tou lèd, ou sanble a papa w. What are you teaching her? Kisa w ap aprann pitit ou? Sa w ap aprann pitit ou? Ou p ap aprann li anyen. Ou p ap aprann li. Se nan ou respè a sòti. Se ou k ap montre l kisa respè ye. E timoun nan li konte sou ou pou pwoteksyon l. E wòl ou wi kòm paran pou w pwoteje pitit ou. Sa vle di, lè zanmi w nan ap vin lakay la, ou wè l ap pran pitit fi w la, l ap mete l chita sou kwis li, li pa nòmal. Li pa nòmal, al lakay li pou wè si pa l la chita sou kwis li. E si ou wè pitit ou a vin di w manmi oubyen papi, m pa renmen lè uncle Jacques mete m sou kwis li. Ou sipoze di pitit ou, Don't worry, m pral pale ak Uncle Jack. Se devwa w wi antanke paran. Fò w pwoteje pitit ou. Fò w aprann pitit ou renmen atravè fason ke ou trete l, atravè jan ke ou ba l lanmou. Fò w aprann pitit ou konnen kisa respè ye, nan jan ke ou menm ou respekte l, ou pa rele sou li, ou pa di gad bourik la non, gad maledve a non, gad entèl, gad, ou pa fè tout sa yo. Ok, I am going to try again. Miss Pierre mande m pou m eseye ankò. M ap eseye ankò. Miss Pierre, this time I don't even see you. I don't see you. M ta vreman vre. M pa wè w toujou non, li pa moute. N ap eskize m. Paske, jan mwen te di nou maten an, mwen leve yon ti jan m pa twò anfòm. Mwen swete ke Miss Lia te la pou l fè tout pale yo, sè ke m pa t ap vrèman gen anpil pou m di. E ke bouch mwen ap sèk de tanzantan. Se sa k fè mwen oblije ap bwè dlo. Donk, n ap eskize m, ok? Wi, n ap kontinye. Timoun nan konte sou ou pou tout bagay sa yo. Pou lanmou, pou respè ak pwoteksyon. Mwen wè yon aktyalite ki genyen nan rezo sosyo yo avèk yon jèn avokat, yon dam, yon ayisyèn ki Ayiti, ki genyen yon pastè dam nan akize ki te vyole l lè l te jèn m kwè 14, 15, 16 an e m vrèman renmen dam nan paske li pran anpil kouraj pou w gen yon peyi ki tèt anba, yon peyi kote gen yon bann aksyonè, yon bann vòlè, yon bann vyolè. Epi ou gade ou wè dam nan al lekòl, li tounen yon avoka pou l vin defann tèt li. Men lè m gade nan rezo sosyo kisa m wè, mwen wè sitou moun ki nan Miss Pierre, m pa konnen si lè m pran w si l ap rantre. Jèn dam sa a, ou wè gen anpil moun k ap di yon bann bagay de li. Men se vrèman trist. Si w pa gen anyen ki bon pou w di, pa di l. Paske dam sa a li viktim deja a yon jèn aj. Yon jèn timoun ki fenk rantre nan pibète. Li viktim deja. Epi kounye a ou menm, paske ou mache nan legliz pastè a, ou di se manti l ap fè, a ki kè? Si se pitit pa w la, dayè premye responsab la se manman an, paske mwen menm m deja ba manman an pil tò, pastè a pa doktè, si pitit ou malad mennen l nan doktè. E mwen te tande testimony jèn dam nan, k ap di li te anndan legliz la, li bezwen al pipi, paske yo mete yon lòt asasen parèy yo, yon lòt kidnapè, yon lòt vyolè parèy yo, ki fin vyole timoun nan tou, ki chita bò kote l. Li bezwen, paske yo kenbe l lakay yo nan bes, kòm pa gen basement, petèt nan yon chanm ke yo itilize pou vyole jèn fi. M ap di l, yo itilize pou vyole yon pakèt jèn timoun. E ou menm, madan pastè a, kote w te ye pou w aksèpte, èske w doktè tou? Pou aksèpte. Bagay sa vrèman, m p ap pale de li paske li ekstrèmeman fristre m lè m wè Ayisyen oubyen jèn dam, jèn manman ap di fiy la se manti l ap fè. Si se manti l ap fè, kite al nan kot. Pito di n ap priye pou yo tou lè de, pou Bondye rann dam nan jistis, oubyen pou l rann pastè a jistis, si se manti l ye. Men se pa ou k pou vin jije. Dayè w pa t la. E si yon moun vyole, se nou ki koz. Se nou menm jèn dam ayisyen, jèn paran, jèn manman ki koz sanzave Ayiti ap kouche pitit fi nou a laj de 12, 13, 14, 15 an. Li lè pou nou sispann, m p ap di mo a. Pran tèt nou, pran tèt nou. Pran men nou. Dam nan soufri deja, li viktim, kounye a chak fwa l pral nan jijman nan tribinal, nou reviktimize l. Se sa nou fè l wi. Men Bondye fò, li gen kouraj. Se yon dam kourajez. Si l ka rive la a, li kanpe nan kot pou l defann tèt li, se yon dam ki gen fòs. Se yon dam ki kourajez, se pa nenpòt ki. Paske li te gen dwa pa ka kontinye lekòl. Gen anpil timoun yo vyole, epi vyòl la fini avèk yo. Yo pa ka fè karyè yo akoz de sa. Donk ou menm ki manman k ap mache nan pakèt legliz sa yo, sispann pran pitit fi w, pitit gason w pote ba sanzave pou di ke se yo k ap retire maladi a. Yo ka retire maladi a pou pitit ou, epi yo menm yo gen fanmi yo ki malad. Yo ka retire maladi a pou pitit ou, yo gen fanmi yo k ap manje fatra. Yo ka retire maladi a pou pitit ou, yo plen fanmi yo ki pòv. Jèn dam nan di w li chita anndan legliz la, l gon pipi, li bezwen al pipi. Yo bare l, yo pa vle kite l al pipi paske yo panse l ka sove. Yo poko fin vyole l ase. Yo poko fini avè l ase. Se vrèman tris lè w ap tande yon moun k ap temwanye yon bagay ki rive l lè l te jèn. Epi pou anpil moun ap di se manti l ap fè. Kite l ap manti l. Èske se ou ki ka ba l? Èske se ou menm ki ka ba li sa l ap chèche a? Ou pa ka ba li l. M pa menm kwè tribinal Ayiti yo ka ba li l. Paske se yon bann konplotè. Se menm yo menm nan wi. Se menm yo menm nan. Se menm jan prezidan nou an p ap jwenn jistis tou paske se menm yo menm nan. 5 kòb, kòman yo di sa? 10 kòb ak 2 gouden, m pa sonje non. Menm yo menm, 31, 21, 31, 13, menm bagay la, menm nimewo yo. Sa tris, sa vrèman tris. Timoun sa yo, yo vin ap grandi avèk yon pè lakay yo. Yo pè konfli, sa depan de laj timoun nan, diskisyon ke li wè w ap fè a manman l oubyen a papa l, li pè. Paul, m pa ka rantre ladann paske mwen sot rantre epi li tou kick me out, ok? I went in and it just kicked me out. Timoun nan ap viv avèk yon pè. Timoun nan anbarase. Timoun nan santi l sèl menm lè li rete nan menm kay avèk ni manman l, ni papa l. Ou kapab wè timoun nan ap toujou chèche yon ti kwen pou l chita. Li izole tèt li. Li pa vle rantre nan menm aktivite ak tout moun. Paske li pa santi l moun. Se sa nou redui l wi. E gen timoun ki konn gen plis pwoblèm ki pi grav sikolojikman palan. Timoun sa yo se goumen y ap goumen pou yo wè kijan m pral rete nan zanmitay mwen menm avèk Erline. Kòman nou pral fè rete zanmi paske gen de lè li pa ka jere emosyon l. Kòman l pral fè rete nan maryaj sa avèk Jean Louis paske li pa ka jere emosyon l. Emosyon l se yon pakèt bagay ki te pase dèyè, ki la toujou, ke li pa t janm jere, li pa t jwenn èd pou li. Tout sa yo fè l pa ka fonksyone byen nan maryaj li, e li menm vin pa gen. I think it's doing it now. Yeah. Li menm vin pa gen rezon paske li pa t jwenn pwoteksyon paran l. Rezon paske paran l te abize l emosyonèlman, yo te abize l fizikman. Ban m di nou, pa panse ke lè timoun nan di, si timoun nan di w, m ka konprann sa k fè manmi kale m oubyen papi kale m. Men, li pa t bezwen kale m konsa. Li pa t bezwen make m. Li pa t bezwen fè san soti sou po m. Ou vle di m se yon timoun ki pa konprann? Ou vle di m li pa konn sa l ap di an? Sa l di a e sa l ye wi. Sa l di a e sa l ye. Miss Pierre, mwen te aksepte w, mwen pa konn sa k pase aprè mwen wè w disparèt. Yeah, sa timoun nan di a se sa l ye. Miss Pierre, nou pral schedule pou ou ankò nan pwochèn, n ap kenbe menm sijè a paske gen anpil anpil pawòl. Si gen moun ki gen kòmantè, ekri. Si gen moun ki gen kesyon, ekri yo. Gen anpil lòt pwen, mwen p ap pale de yo, m ap kite yo, lè nou rankontre avèk Miss Pierre, n a kontinye menm sijè a. Sa vle di ou menm ki paran, pran responsablite w paske ou gen yon, kounye a, ou pa ka, m pa menm ka di nou sere pitit fi nou sèlman. Fò m di nou tou pwoteje pitit gason nou. Li anòmal pou yon paran ki gen matirite emosyonèl, pou yon paran k ap reflechi, li anòmal, li pa nòmal pou paran sa pran pitit li, paske pitit ou di manmi, èske w ka lage m, èske m ka ale oubyen èske m ka al dòmi kay Sandra. Sandra se bon zanmi m. Mwen pa di gen yon pwoblèm pou ale kay Sandra, men paran, èske w te fè devwa w? Èske w konnen ki moun ki paran Sandra? Èske w konnen ki aktivite k ap pase kay paran Sandra? Paske fò w konnen pou w alèz pou voye pitit ou la. Paske ou konnen paran Sandra p ap tolere ni Sandra ni Paula fè anpil bagay ki pa sa. Se devwa w sa wi antanke paran. Ou pa kapab di m paske timoun nan di w voye l kay Sandra, ou voye l kay Sandra. Ou pa konn ki jèn gason ki kay Sandra. Ou pa konn ki moun papa Sandra ye. Se lè w te rankontre ak manman Sandra, lè n ap konvèse, w ap rann ou kont ki moun manman Sandra ye. Se yon moun ki prèske menm jan avè w, se yon moun ki fèm, se yon moun ki p ap tolere nenpòt bagay. Lè sa a, ou ka voye Sandra kay moun sa a. Paske ou wè ki moun li ye deja. Nou pa kapab di, paske nou se nwa, paske nou se ayisyen, nou fè yon bann bagay ki sal. Nou fè yon bann bagay ki sal. Nou pè denonse yon bann moun ki rele tèt yo minis, yon bann moun ki rele tèt yo direktè jeneral, yon bann moun ki rele tèt yo, yo di yo se senatè, depite, epi paske y ap vole kòb peyi a, yo pran 10, yo pran yon pakèt kòb epi ou aksèpte pou moun sa a paske li pral ba w yon sak diri, ou aksèpte l kouche pitit 12 an lan, ak ki kè? Ou panse pitit ou ap janm bliye? Li p ap janm bliye. Paske ou demontre ke ou pa renmen l, ou pa gen okenn lanmou nan kè w pou pitit sa ou livre bay yon granmoun ki ka gran papa l. Epi, sosyete ayisyèn nan ann Ayiti, yo pran l tankou se yon bagay ki nòmal. Se la nouvelle mode. Kòmsi se konsa nou santi nou byen, nou wè pitit nou ap ansent pou yon pakèt granmoun a bab blanch, yon pakèt granmoun ki te pase nan gè kako, yon pakèt granmoun ki san dignite, ki san pèsonalite. Menm granmoun sa yo, ki gen pou l touche pitit pa yo a pou yo, si yo p ap met dife. Y ap fè arete moun sa, paske yo gen pouvwa. Ou menm tou, se pou chèche jistis pa w pou pitit ou. Li lè pou nou pwoteje pitit nou. Li lè pou nou respekte pitit nou. Li lè pou nou bay pitit nou yo lanmou. Paske se sa w ba l la, se sa l pral genyen li menm. pou l fonksyone nan lavi a. Se sa l genyen pou l goumen ak lavi a lè w pa la. Si w se yon moun ki renmen fache, depi w fache, tout latè tranble. Ou kraze kay la, ou kraze asyèt, ou kraze telefòn, ou kraze televizyon, ou gen yon pwoblèm. Si lè w fache konsa, ou rann ou kont, after, aprè wi, ou rann ou kont ke woy, m fè anpil dega, ou kouri di madanm ou, oh, m regrèt sa, m p ap fè sa ankò. W ap refè l ankò. W ap refè l paske ou poko janm jwenn èd. Se yon pwoblèm mantal li ye. Fò w chèche èd paske ou se yon moun ki gen raj. Si w gen raj, fò w chèche kontwole raj la. Paske raj ou an, li ka afekte madanm ou, raj ou an, li afekte pitit ou, sètènman. Si ou menm se yon moun ki se yon sex addict, ou adikte a sèks, fò w toujou fè sèks, fò w toujou ap antre nan relasyon seksyèl avèk nenpòt ki, nenpòt ou, fò w chèche èd, paske adiksyon w lan pral detwi fwaye w pi devan. Adiksyon w lan pral detwi fwaye w, tou senp ke sa wi. Ou menm ki madanm, ou menm ki mari, nou sipòte moun sa yo nan adiksyon paske n ap kouvri pou yo pou sosyete a pa konnen. Nou pa vle pale. Epi konsa, pitit nou gaye. Pitit nou gaye, paske papa l oubyen stepfather a, oubyen bòpè antre nan kay la, yo sou, yo sou. Y ap chèche manje pitit, pwòp pitit pa w la, ki ka se pitit papa a tou. Men li sou, li pa la. Kòman ou kontinye fè aksepte sa? Ou kontinye rete la. Tandi ke w konnen lè l sou, ki dega l ka fè. Kòman ou fè pa pale avè l pou l kite sa l ye a oubyen ou menm pou w kite l? Paske pitit ou an, ki se yon timoun, li se yon priyorite. Paske li pa ka ede tèt li, se ou k pou ede l. Se ou k te chwazi pou w fè l. Ou gen yon devwa pou ede pitit sa. Tout diskisyon nou gen anndan kay. Eskize m. Francia, Lilou, Jovenel, Peggy, byenvini. Ya, se devwa w antanke paran pou pwoteje pitit ou, pou bay pitit ou lanmou, pou respekte pitit ou. M sonje lè m t ap grandi, mwen te grandi avèk matant mwen e mononk mwen. Pa gen yon jou ke m te janm wè yo t ap joure devan m. Fò m di laverite, m pa di ke yo pa t gen pwoblèm non. Yo te chaje pwoblèm pa yo, men èske mwen menm antanke timoun m te konnen? Non. M pa t konnen. Yo regle afè yo nan chanm yo lè tout moun fin dòmi. Nou pa konn sa k pase. Sa se pwoblèm pa yo. Yo te konnen ke yo gen yon pakèt jèn medam ak jèn gason anndan kay la ke y ap leve. Se te devwa yo pou yo te pwoteje nou. Sa vle di tout ti konfli, ti hinghang, w ap rele madanm ou yon pakèt mo ki dwòl. W ap rele mari w yon pakèt mo ki dwòl. Fòk nou sispann yo, paske yo afekte pitit nou. Lè moun nan pran anpil dwòg, li high, li vin jwenn yon madanm ki tolere l, li al achte dwòg la pou li tou, li pran l ansanm avè l, sa k vin pase? Yon istwa vrè, yon timoun de laj 4 an, li te gen 4 an, 5 an, non, 3 zan, 3 zan, 5 an, 6 an. 5 an, 6 an, yo nan laj pou y al lekòl, paske si yo pa al lekòl, Leta pral vin frape pòt ou. Sa k pase, kòman fè timoun sa pa lekòl? M pa pale de Ayiti, ok? M pa pale de Ayiti paske Ayiti m pa konn sa l ye. Kounye a la, sitou li vin pi mal. M pa konn sa Ayiti ye. Timoun 5, 6 an, Leta ap vin frape lapòt, nan pòt ou pou mande w sa k pase, kòman fè timoun nan pa lekòl. Èske li ap homeschooling? Paske homeschooling nan se yon sistèm ou sipoze rantre pou Leta konnen ke timoun ou ap homeschooling. Yeah. Podyab lòt sa k te gen 4 an. Li pa ka al lekòl. 3 zan, li pa ka al lekòl, li nan daypè toujou. Li pa gen moun ki pou pran swen l anndan kay la paske ni manman l, ni bòpè l, tou lè de dwoge, pa gen manje, diaper a gen kaka ladan l oubyen pipi ladan l, li pa janm chanje. Timoun p ap fonksyone konsa nan lavi yo. Jiskaske pi gran yo chans pou yo, y al lekòl, donk yo manje lekòl. Se sa k sove yo. E si w ap pale avè yo, y ap di w egzakteman. M te konn manje paske m te konn al lekòl. Lè finalman yo menm, lè yo sonje, yo kòmanse gen lespri, yo rann yo kont ke ti frè a, ti po dèyè l ap sòti, paske diaper l pa chanje, yo pa pase krèm nan dèyè l. Yo kòmanse rann yo kont gen yon pwoblèm. M pa ka di tout istwa la, paske tankou m di, c'est une histoire vraie, vrè, ki pase reyèlman nan youn nan state nan Etazini. Se pa ayisyen non. Yon jou yo vini, yo jwenn ti pitit la nan klozèt la. Ou konn timoun. Bagay mande l sa l gen, yo wè l ale. Yo panse l ap dòmi, yo ba l vag. Pou jiske yo menm y al dòmi, yo pa janm wè ti pitit lan reveye. Demen maten, y al lekòl. Lè yo retounen sot lekòl, y ap rele frè a, yo rele, rele, yo pa jwenn li. Y al ouvè klozèt la, yo pa wè l. Kot frè, de paran iresponsab yo, de dwoge yo, de moun san tèt yo, yo di timoun nan avèk granmè a. Timoun nan pa t janm avèk granmè a vre non. Timoun nan mouri. Timoun nan mouri. Timoun nan mouri. Yo tere l kèlke pa nan yon vil ki akote vil kote yo rete a. Epi y ap fonksyone kòm si de rien n'était. Paske timoun yo, yo pa pou stepfather a, yo pa pou bòpè a, se pou manman an yo ye. Manman an li menm, li tèlman renmen bòpè a, li rantre nan pran dwòg menm jan a bòpè a, li pèdi tèt li, li neglije pitit li, epi kounya li pèdi youn nan timoun yo. Men, pa mete nan tèt ou de gran yo pa pral di yon pawòl non. Yo pral di yon pawòl paske se timoun ki entelijan. Yo pral jis di, yo p ap konnen si pawòl la yo pral di a pral mete w nan pwoblèm, men y ap di yon pawòl. Donk, finalman, yo di ke yo pa wè entèl, y ap chèche l nan tout kay la, yo pa wè l. Yo di sa nan lekòl la. Lekòl la menm se nòmal pou l repòte. Lè yo rive, Leta rive nan kay la, pa gen menm yon boutèy dlo pou timoun yo bwè. M pa ta di w se yon sereyal oubyen yon bout pen. Tout moun pran prizon. Yo vin esplike Leta kisa yo te fè avèk lòt ti pitit la. Yo jwenn kò a wi, demanbre. Demanbre. Se la ou pa ka ap rete avèk yon moun k ap pran dwòg, k ap pran alkòl, ki pa vle chèche èd. Si l pa vle chèche èd, pi devan se ou menm oubyen pitit pa w la ki pral peye sa. Sa vle di se granmoun ou ye. Si nou granmoun nou fin fè karyè gason, wi nou fin fè sèks pou tout vi nou. Kounye a sèks la pa ka deranje w, pitit ou sipoze vini anvan sèks la. Anvan jèn gason sa ke w ap mennen lakay ou an. Anvan moun sa ke w ap rantre ki pran dwòg, ki toujou sou. Moun sa ke w ap rantre ki gen yon bann zanmi k ap fimen, k ap vin chita nan lakou lakay ou, w ap sèvi yo chak jou. Men ou wè se yon bann moun ki nan dwòg, se yon bann moun ki sou. Fòk nou sispann, fòk nou sispann. Li lè li tan pou nou pwoteje pitit nou. Li lè li tan pou nou bay pitit nou respè. Li lè li tan pou nou bay pitit nou lanmou. Paske se sèl mwayen, se sèl mwayen sa ou genyen pou ankadre pitit ou. Ya, pa fè foli, gen yon laj ou rive, pa gen foli ladan l. Sitou si gen timoun. Gen anpil moun ki fè foli, se nan laj sa yo wè fò y al nan bal. Pa gen moun ki di w pa al nan bal. Men si w gen pitit, fò w chèche yon jan, ou pa ka just lage l nenpòt kote. Ok, bon pran, epi oh, lè a bare li te di wi. m pa t sipoze rantre nan sijè dam avoka Ayiti, paske sijè sa m ap swiv li de prè, paske m pral wè nan ki nivo Ayisyen ye. M pa di Leta ayisyen non, paske nou tout se menm. M pral wè nan ki nivo Ayisyen ye. Fò m retounen pou m wè. Mesaj yo. Ok. Fils Franco di bagay yo difisil anpil pou mwen la. Bon, m pa ka li pa Franco a. Yeah. Pwoblèm peyi l k ap fini avè l. Yeah. Moun ki gen moun ki ap wè mesaj yo, Fils Franco ekri anba live la. Mwen pa vle li yo paske se pa sijè sa ke mwen te vle abòde, mwen te vle abòde ke nou menm antan ke Ayisyen, m konnen ke moun gen jenerasyon pa yo, moun ki nan laj karantèn yo, moun ki nan laj trantèn yo, m konnen kounye a anpil nan nou, tèt nou sou de zepòl. Wi, paske m gen anpil zanmi, m gen moun m pale avè l, moun yo di mwen, moun te fè high school avè yo, moun mwen te nan gwoup Ayiti avè yo, isi, nan inivèsite a Tallahassee, nan inivèsite a Miami, mwen te sou de zepòl yo. Men anpil Ayisyen lontan yo, yo neglije yon pakèt bagay. Ou pral nan bal, ou pa ka just pran pitit ou, pral lage l kay vwazen. Èske ou konn sa k ap pase kay vwazin nan? Ou pa konn sa k ap pase kay vwazin nan. Fò w gen yon kay ou konnen pitit ou ap an sekirite lè w depoze l la. Ou pa ka just rete paske timoun nan di w, manmi depoze m nan mall la, ou pral depoze l nan mall la san ke ou pa konnen a ki gwoup timoun, ki gwoup timoun l ap frekante, kisa yo pral fè nan mall la. Paske anpil fwa yo fè w lage yo nan mall la, epi y al vole, y al vole. Sa rive toutan, gen anpil timoun ki nan sistèm nan, se jis paske yo te vole yon pè tenis. Gen anpil timoun ki nan sistèm nan, se jis paske yo te vole yon telefòn. Men èske ou menm, antanke paran, lè ou te wè jèn gason 12, 13, 14, 15 an, te rantre lakay la avèk yon iPhone, èske ou te rale iPhone nan pou mande kote ou jwenn iPhone nan? Mwen pa t ba w iPhone e ou p ap gen iPhone. Yeah, gen prensip. Se ou k ap leve pitit ou. Li kapab tande mil e mil bagay nan lari an. Sa se biznis li. Men lè l vin la, si l apwoche w, Camacho mwen wè w la wi. Sijè a se kisa ki koz yon fanmi ap mal fonksyone? Se te sijè sa. Kisa ki koz fanmi ap mal fonksyone? Nou te pale de adiksyon, nou te pale de konfli, de abi, etc. Yeah, sa vle di, timoun nan, l ap swiv tout bagay. Fò w konnen ak ki moun pitit ou ap asosye. Ou pa ka just lage l pou vòlè nan lari a pase sou li. M pa menm vle touche sijè Ayiti. Paske Ayiti se yon peyi chak tan w ap swiv nouvèl, chak tan w ap gade, w ap tande seri de bagay ki fèt, w ap di kèt. Sa bagay sa ye la, èske se moun k ap fonksyone Ayiti? Manman an, se li menm ki kite direktè tèl bank ap vin chèche ti pitit 16 an l lan, ki se yon timoun. Epi tout timoun, m ap di nou sa jodi a, pou tout tan, kenbe l nan tèt nou, tout timoun, m pa konn ki laj Ayiti yo di ke timoun nan majè, m pa konn si menm 18 an. Tout timoun ki anba 18 an, ke yon granmoun ki ka papa l, ki ka granpapa l, ki pi gran pase l kouche avè l, li vyole l. Menm si timoun nan te di wi, of course timoun nan ka di wi. Si l wè se ou k ap pral ba l pen an, fò l di wi. Men kounye a se ou menm ki granmoun nan, èske w gen konsyans? Èske w gen konsyans pou w ba l pen an san w pa kouche l? Paske se ou ki gen pwoblèm nan kounye a. Paske ou gen kapasite sikolojikman, mantalman, ou ta sipoze pwoteje timoun nan. Ou pran timoun nan, w ap kale postè avè l, w al nan bal avè l, epi mèt bal yo, tout moun Ayiti, tout konplis nan tout bagay k ap pase. Mèt bal yo, mèt espas yo aksepte pou rantre avèk yon jèn timoun anndan biznis la. Sa vle di, nou menm ki ap viv aleksteryè, nou pa Ayiti ankò, n ap fonksyone nan yon lòt peyi, n ap fonksyone nan peyi ki gen lwa, yes. Yo p ap janm kite nou vin pran pòs Ayiti. Yo p ap janm kite nou vin pran pòs. Li klè, paske peyi a deja kowonpi. Tout moun yo deja kowonpi, yo alèz ladan l. Manman alèz pou l ba l pou bay direktè jeneral la pitit li. Li alèz ti pitit 12 an pou l kite depite a vin chèche l mennen l nan ba l. Li alèz, manman alèz pou l pran ti pitit 15 an, kit se tifi, kit se ti gason, lage l kay pastè a, paske pastè a di, mwen pral geri l, mwen pral beni l. Manman alèz pou l pran ti pitit lan, li lage l pou l al nan reyinyon nan legliz la. Li pa janm la. Li pa gade konbyen granmoun ki la, li pa janm ouvri chak granmoun yo pou konnen ki mwayen yo itilize pou kenbe timoun yo an sekirite nan espas la. Lè w lage yon timoun nan yon espas, fò w poze kesyon, fò w konnen èske pitit mwen, mwen lage nan koral la, mwen lage nan reyinyon fann kè a, èske timoun sa an sekirite? Paske pa bliye, moun ki maestwo a, moun ki responsab gwoup la, pastè a, prèt la, se yon moun menm jan avè w. Li gen feblès, li gen fòs. Ou pa konn feblès li. Feblès li, li ka se manyen timoun. Feblès li, li ka se fè timoun fè zak seksyèl pou li. Ou pa konn ki feblès li genyen. Feblès li, li ka renmen gade pòno, epi li tou entwodui pitit ou a pòno. Gen yon ti pitit ke manman l di, m pa konn sa pou m fè avè l ankò paske se pòno sèlman l ap gade. Kote l jwenn pòno a? Kote entelijans li poko eveye ase pou just rantre nan computer a pou l tape pòno, epi pou l pop up. Men gon kote li jwenn li ki fè li vin abitye, l ap gade pòno a. Fò w chèche pwen sa. Èske w konn lage l nan lòt kay, kay ki moun? Èske konn gen sipèvizyon nan kay sa? Se tout sa yo wi ki enpòtan. Nou pa kapab kontinye kite fanmi nou ap mal fonksyone. Paske lè fanmi nou mal fonksyone, nou vin kreye yon pakèt delenkan. Mwen sorry pou m di sa, men ou kreye yon pakèt delenkan. Ou kreye yon pitit ki pral bat madanm li pi devan. Ou kreye yon pitit, difèt ke li tande betiz sal nan bouch ou chak jou, se egzakteman konsa l pral trete mari l avèk pitit li. Ou kreye yon pitit kote fò l aksepte nenpòt sa ke yo fè l, li pa gen dwa a la pawòl. Ou kreye yon pitit ki pa gen estime de soi. Paske fòk manman ak papa nou te gentan kraze estime de soi. Pran men nou. Pran men nou. M pral replanifye avèk Madam Pierre, paske m di nou, Madam Pierre nan menm branch avè m, li gen plis eksperyans pase m, li konnen plis moun pase m, li la anvan m, paske mwen ta renmen tande anpil bagay nan bouch Madam Pierre. Malerezman, samdi pwochen, p ap genyen emisyon paske mwen p ap la. Donk, p ap gen emisyon samdi pwochen, men mwen pwomèt nou, nan kòmansman, pou rantre mwa janvye a, nou pral gen anpil, anpil envite, nou pral gen plizyè doktè, nou pral gen moun ki nan branch sante mantal, nou pral gen anpil envite ki pou vin pale avèk nou. E sa ki enpòtan, mwen vle chanje lè emisyon an de samdi maten a dimanch aprè midi a 6 è. Mwen te vle kòmanse fè sa nan kòmansman mwa janvye a. Donk, n ap chanje l de samdi a 11 è pou dimanch a 5 è. Paske lè a vrèman, li pa twò bon pou mwen, e mwen konnen tou ke gen anpil moun li pa twò bon pou yo. Mwen di nou yon gwo mèsi, mèsi pou tout moun ki te anba live la, ki t ap ekri. Mwen swete ke nou pral li kòmantè Edson Solo, moun ki anba live la, mwen si sèten ke nou deja li yo. Donk, mwen pral li yo ankò. Sonje mwen di nou Pascal Delony, se yon Kapwaz, se yon Ayisyèn, se yon Floridyen, e yon jèn enfimyè, Al sipòte l nan Miss Universe. Download app la, lè moman an rive, al vote pou Pascale Dieulomé. Yon remèsiman espesyal a tout fanmi, tout zanmi, a nou menm ki anba live la, e a tout staff Radio Télé Mystère, tout staff Radio Soleil La Foi avèk Télé Louange, e yon remèsiman ankò pi espesyal pou avoka Mackenley Augustin ki kanpe nan bak nou, ki di sijè sa trè enpòtan paske li rann kont ke fanmi, ke Ayisyen parèy nou yo, yo pa enbi de sante mantal, donk e sa koze ke fanmi kraze, sa koze ke paran pèdi pitit yo, paske yo pa konn kijan pou yo jere timoun yo, yo pa konn kijan pou yo jere pwoblèm k ap pase nan yo menm. Donk, avoka Mackenley, kontakte li nan 954 388 53 00, 954 388 53 00. Madam Rita Pierre, mwen wè fon pakèt mesaj anba live la pou di nou vrèman li sorry, she apologizing because she couldn't come onto the live. Sa deranje l anpil, mwen konnen sa paske li te pare pou nou maten an. Men mwen di tèt frèt, tèt frèt, nou pa kouri, nou pa gen okenn kote nou prale. Miss Pierre, mwen prale, lè w ap gen live la, pou nou replanifye ki jou, ki dat ki ap bon pou ou, pou nou retounen avèk menm sijè sa ankò. Mwen di tout moun mèsi, mwen swete ke nou pase yon bon wikenn. E kenbe m nan priyè nou, tankou m di, today, I'm under the weather, I'm not feeling too well, but I didn't want to let Miss Pierre down, but unfortunately, she wasn't able to come up, and I will see you again. Thank you so much for supporting this cause, because it's important for the community. I will see you in 2 weeks.